sou dlo. Valè tout sosyete Palestinyen yo, Rab Zurich se plis. Na kase fèy nan gran bwa. Bondye koudje twa fwa pa pouvwa Papa Legba, Legba gita, Legba demanbre. Pa pouvwa marasa dosou dosa, marasa bwa, marasa kay. Pa pouvwa manbo ayizan velekete nègès siman moulade fanm sou sa flè vodou an. Amwa m janbe malè bo oungan pitit se li te bon manbo pitit pitit fòk nan pwen bon manbo pitit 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 adelayi bon manbo pitit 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 adye men fò bon manbo nèg ki pase sann tayi telefwe ki pasa wili men wili bo. Nèg ki asongwe devan tout on sidjò ou ladègweson, nèg ki pase 29 pwen kafou, 29 pwen granbwa, 29 pwen simityè. Nèg ki konte 21 grenn kolye devan papa loko, mouche loko, azanblo, nèg mayi fado, nèg gwo kou wòch nan mitan kou an dlo, nèg ki pa lak zangi, nèg vante bafye. E nèg ki kwè sèk se sèk kenbalada pou lavi djò, lavi mitchou, lavi mitchotcho. Ago. Agosi. Agola. Bilolo tout pechè latè badèn ye kele soumava. Bilolo tout vodounvi. Bilolo tout oungan tout manbo ki kwè nan vodou. E n ap di asawo tou pou tout vodounvi, piske jodi an se 24 jen, anpil moun ap fete Lasenjan. Donk, e jodi an se samdi, se jou eskòt Petwo an. E nou konnen eskòt Petwo a se eskòt ki gen lwa cho ladan l. Donk, nan non Jan Fawo, Jan Brake, nèg eskalye Bonba, nèg Zazi Maza, nou di asawo. Bilolo sou regleman Rèn Èzili Dantò, mètrès kouwaman, nègès la ou Petwo, nègès la e Kloklo, nègès la e Tengi, nègès ki monte Bila, k desann Bila. Deja 29 minit aprè 3 zè, si w apèn branche, ou sou Radyo Ekselans, w ap swiv emisyon Bitasyon Manbre, emisyon Bitasyon Manbre ki pase sou Radyo Ekselans chak samdi, 3 zè, 5 è, avèk sèvitè lakwa Edouard Jérôme Moab, ki di janbe malè bo oungan nèg a son nan men. Nou salye tout zanmi ki deja branche Boeing 95.5 la. E nou salye zanmi ki ap swiv nou atravè maji teknoloji an. Winald Augustin anfòm. Eder Louis. Madam Yannick Saint-Éloi. Jacob Marcelin. Sender Désir. Fè yo monte, fè yo monte pou mwen. Jonas Delma anfòm. Pascal Michel. Jacob Marcelin malfektè. Jocelyne Sully. Gade Sender Désir, misye di ti ougan. Gabriel anfòm zanmi m. Donk nou di nou kontan jodi a rejwenn Nou kontan rejwenn tout zanmi nou yo pou prezante nou yon emisyon toutafè espesyal, piske jodi a se 24 jen, jan nou te deja anonse l sou paj Facebook nou. Oh, ah, Pascal Michel deja nan pisin kreyòl li la, l ap byen rafrechi nan kliz, epi l ap pran emisyon Bitasyon Manbre. Joseph Voltaire, mon ami, mon frère, depuis Montréal. Donk, jodi a, se yon emisyon toutafè espesyal, jan nou te deja anonse l. Donk, e jodi a, se yon emisyon ki pral gen anpil detay ladan l, byen antandi, kòm dab. Donk, se toujou menm detèminasyon an, paske se angajman sa a nou te pran. Je sais pertinemment, t'es là, mon frère. Merci, hein. Ça me fait chaud au cœur, hein. Donk, e se angajman sa a nou te pran depi lè nou te alajenou kwe devan ladèbwesonn de li sot jèmen sot jèmen pou nou pa trayi men fò e pou nou kontinye fè travay la lwa yo jiskaske nou travèse ale alada. Félix Pierre Bénéger Fleury bon anfòm bòdè Bilolo. Donk, kèlkeswa sitiyasyon an tanpèt van e mare, nou la pou nou fè travay sa. Dayè, nou mande e Legba pasaj, e pa Legba Katawolo, Miguel Augustin di li se Legba Katawolo. Depi w bliye non l, rele l Legba Katawolo. Nou mande Legba pasaj, nou mande Mèt Kalfou pasaj, nou mande Marasa Bwa pasaj, Marasa Dosoudosa, Marasa Klopiklopan, nou mande pasaj. Ben, piske jodi an se samdi, John Guy, John Guy Muscadin, m nan live mon ami. Mwen nan live. Enjenyè Rufin Amboise, mwen salye w frè m. Mwen salye enjenyè Rufin Amboise. Donk jodi an se samdi, se jou eskòt Petro an, sou regleman rèn Erzuli Dantor, men trè kouraman nègès la Petro, nègès la e Kloklo, nègès la e Tengi, nègès ki monte bila, ki desann bila, Bilolo pou nou tout. Pou 5 FM Stereo, Radio Excellence. K ap di Bilolo avèk Jaja Ayibobo Jaja ki anba live lan, la belle Jacqueline. Seigneur Désir anfòm. Wè pase Jocelyne Sully, pataje live la souple, depi l monte pataje l. Jodi a m ap kòmanse pale a 50, fòk live la 50 moun. Flat! Chesnel Justin depi a Paris, Wilguerson Destiné depi peyi Bambourele. Wilguerson yo di m peyi Bambourele gen dlo ladan l. Bòn nouvèl non. Nickenson Jeanty, bout Micky anfòm patnè m, ou dwe m zanmi ou poko peye m. Jounen jodi a. Sistèm de kamouflaj esklav yo te fè pou yo te kamoufle blan an. Donk aprè endepandans, nou pa nan esklav, donk nou pa gen anyen pou n ap kamoufle, sen rete sen, lwa rete lwa. Dèyè sen pa gen lwa. E dèyè lwa pa gen sen paske divinite yo se vibrasyon yo ye. Luckens Germain anfòm zanmi m yes. Kesyon moun nan toujou ap di dèyè chak sen gen yon lwa non. Se le secretisme catholique vodou nou pa gen anyen nap kamoufle. E esklav yo pat janm adopte sen yo vrèman. Paske lè ou pale de kamouflaj, donk si ou pale de kamouflaj, ou pa ka pale de adaptasyon. Kamouflaj pa gen adaptasyon ladan l. Donk si esklav yo t ap kamoufle blan yo, yo pa t gen okenn adaptasyon avèk sen. Yo te jisteman sèvi de imaj sen yo kòm senbòl an vèti de divinite yo sòti an esklav an Afrik avèk yo. E apati de la, yo pral kòmanse fè de devosyon ki ap pèmèt yo kenbe lwa yo, yo manbre lwa yo pou yo te kapab mennen batay yo te genyen pou yo mennen an nan Vètyè. Sen Jan se yon evanjelis ki te vin prepare chemen pou Jezi. Alò, se yon evanjelis ki ekri anpil, paske il y a l'évangile de Saint Jean, Saint Jean écrit les épîtres de Saint Jean, li ekri pou legliz Wòm, li ekri pou Tesalonisyen yo, donk se yon nèg ki ekri anpil. E Sen Jan se te yon kwayan ki te ofri pitit li, ki se Zakari, an olokos. Renette Augustin anfòm, an olokos, donk pou te montre fwa li genyen nan Bondye. 24 jen pa gen anyen pou wè avèk vodou. 24 jen se la Sen Jan, se fèt patwonal dè fran mason, premye zanmi lò anfòm, Asaro Manbo. 24 jen se la Sen Jan, se fèt Sen Jan Batist pou legliz katolik e se fèt patwon osi lè fran mason. Donk li pa gen anyen pou wè avèk vodou. Sen Jan rete Sen Jan, vodou rete vodou. Men, dan le vodou, gen sa y ap rele Jan Petwo. Nou di Asawo pou eskòt sa a, nan non Jan Brake, Jan Fawo, Nèg Eskalye Bonba, Nèg Zazi Baza. Genyen Jan Petwo, èske se 24 jwen nou ta dwe fete fèt pou Ti Jan Petwo? Oubyen ki dat nou ta dwe fete fèt pou Ti Jan Petwo? Donk 24 jwen pa fèt Ti Jan Petwo. E sou kèlkeswa fòm lan, menm lè nou ta fè fèt pou Ti Jan Petwo, nou pa ta kapab fè l 24 jwen, paske 24 jwen se la Sen Jan, donk Sen Jan pa gen anyen pou wè avèk vodou, sen rete sen, lwa rete lwa, pa fè m pale anpil sou koze sa ankò, mezanmi. 4 è pase de 2 bòn minit. M atake wi, m pa sou sa jodi a, m pa sou sa. Nou pa bezwen vin, nou pa bezwen vin kontrarye m anba ti tèt live mwen an jodi a, m pa sou sa. M p ap kontrarye. Donk, pou nou konnen nan ki dat yo ta dwe fete Ti Jan Petwo, y a ce qu'on appelle étymologie, lwa sa a Ti Jan an, kote l sòti. E lè n fin konn kote l sòti, nou pral fè diferans lan, èske se 24 jen yo ta dwe fè fèt pou Ti Jan? Jodi a se fèt Sen Jan, fèt Sen Jan Batis mezanmi. Doudou Dumornay anfòm Premiz Milor m wè w nan kay la ayy. Nous sommes Radio Excellence. Fridel Augustin aranje w pou voye plim pou Angelina. Li pa gen plim. Dlo al ak plim li. Jean Million anfòm, anfòm patnè m. Pral bay nesans avèk lwa sa e ke nou rele Ti Jan Petwo. Ayayay! Mwen. Aya, sa ou vle, m ap ba ou manje. Pwen dlo sou wa, sa ou vle pou adja sou miwa. M prale nan Ginen, m pa konnen ki jou m a tounen. Osou gade mizè m ap pase. M di oy, oy. Nous sommes Radio Excellence. Délivrance. Deja 10 minit, hein, 10 minit apre 4 è, brèf. Nous sommes Radio Excellence. E konsa ou fè emisyon? M bezwen gen yon lòt emisyon nan lè sa nan vil la. Yon lòt nèg ki pou fè yon emisyon, yon emisyon vodou nan vil la nan lè sa. Lè sa m ap alèz, ou konprann? Paske m renmen, m renmen sa. Mentnan, èske se.